Bonjou, bonswa tout moun. Si se premye fwa sou chanèl lan, m ap di w byenvini. E si se dezyèm fwa, m ap di w mèsi paske ou retounen. Si w ap gade videyo sa, ou poko abòne, m ap mande w please pa bliye abòne epi pataje videyo a avèk zanmi w. Jodi a mwen pote yon videyo ki konplètman diferan. Poutèt kisa? Se paske mwen pa vin pale de okenn pafen an patikilye. Okontrè, mwen vin ba w plis enfòmasyon mwen jije, mwen estime ke ou ta dwe konnen. Kisa ki yon pafen? Yon pafen, se, oh, pa bliye, si w gen yon definisyon ki diferan a pa m nan, fè m konnen nan kòmantè la. M t ap renmen konnen kisa w panse. Ok, yon pafen se yon gwoup de engredyan ke yo melanje ansanm avèk dlo, avèk alkòl, ki vin bay yon odè, yon sant ki vrèman plezan, ki vrèman agreyab. Se sa ki yon pafen. Men, nan yon pafen, gen 3 tip. Gen eau de parfum, gen eau de toilette, e genyen eau intense. Ki diferans ki genyen ant 3 tip sa yo? Eau de parfum an, li yon ti jan, li pa tèlman sitrik, li pa tèlman pwisan. I mean, eau de toilette lan, padon. Eau de parfum an li menm, li vrèman sitrik, li vrèman pwisan. Gen dwa nan youn, ann di pa egzanp, yon eau de toilette genyen flè jasmen. Gen dwa nan eau de parfum an, si yo t ap met nan eau de toilette la, yo mete 40 pousan flè jasmen, nan eau de parfum an, yo mete 50 ou 60 pousan. Donk, gen yon engredyan ki nan eau de toilette lan ki, kòmsi yo ogmante pousantaj li nan eau de parfum an, ki vin rann eau de parfum an ankò pi sitrik oubyen pi pwisan. Ki diferans ki genyen ant yon eau de parfum ak yon eau intense? Eau intense lan li menm, li ankò pi sitrik ke eau de parfum an. Swa yo ajoute youn ou de engredyan oubyen yon lòt, oubyen plis alkòl, oubyen plis lwil nan eau intense lan ki vin fè l vin pi sitrik ke eau de parfum an. Eau de parfum an souvan vann pi chè ke eau de toilette lan. Ni eau intense lan tou li menm, li souvan vann pi chè ke eau de parfum an. M espere w te konprann. Gon bagay ankò, nan yon parfum, yon sèl parfum oubyen yon sèl mak parfum ka genyen plizyè de tip de parfum. Pa egzanp, ann di La Vie est Belle, ki sot moun ki fè l la ki rele Lancôme. Lè yo di w La Vie est Belle original, kisa sa vle di? Èske La Vie est Belle, ok, pa egzanp, mwen genyen sa ki se La Vie est Belle original, e mwen genyen sa ki se La Vie est Belle Éclat. Ki diferans ki genyen? Pou pa orijinal li pa bon, èske sa vle di ke se yon fake? Non. Kisa sa vle di lè w al achte yon parfum moun nan di w sa se orijinal lan? Orijinal lan vle di Lancôme, premye La Vie est Belle li te soti an, se te boutèy sa. Donk, yo rele l orijinal paske li te fèt avan sa, li te soti avan sa. Nan La Vie est Belle lan, ou ka jwenn eau de toilette, ou ka jwenn eau de parfum, ou ka jwenn eau intense. Pa egzanp, sa, li pa vle di ke li pa orijinal. Li jis pote yon non ki diferan, ki se, sa rele La Vie est Belle, sa rele La Vie est Belle Éclat. Gen lòt La Vie est Belle toujou, gen La Vie est Belle en rose, gen La Vie est Belle en fleur, si m pa twonpe m. Sa pa vle di ke yo pa orijinal. Ok, ki diferans ki genyen? Kijan w ka detèmine yon parfum ki orijinal avèk fake? Mwen pral ba nou yon egzanp. Avan mwen detèmine, fòk mwen di w ke lè w ap achte parfum, gen parfum ki konn di w sou enpresyon. Ki diferans ki genyen yon fake ak sou enpresyon? Sa rele Poison Girl, moun ki fè l la rele Christian Dior. E sa li menm, li rele La Rive. E non, Fleur de Femme, moun ki fè l lan rele La Rive. Parfum sa fèt sou enpresyon Christian Dior. Èske parfum sa vle di fake? Non, li pa yon fake. Poukisa li pa yon fake? Paske li pa rele tèt li Christian Dior, li pa nan menm boutèy, e li pa di w ke l se Christian Dior. Ok, kijan m pral eksplike w sa m di an? Li di w li fèt sou enpresyon. Sou enpresyon vle di ke li genyen menm sant avèk sa. Poutèt kisa? Paske li genyen prèske menm engredyan ki fè sa a, se li menm ki fè sa tou. Donk, se sa fè yo rele l sou enpresyon Christian Dior. Kijan ou ka konnen yon parfum fake? On egzanp, on bagay ki trè senp. Ou achte yon tenis Adidas. Tout moun konnen Adidas gen 3 bar. Donk, ou achte yon tenis Adidas epi li pote 4 bar. La, se yon tenis ki fake. Poutèt kisa? Paske li di w li rele Adidas pandan ke li pa soti vrèman nan Adidas epi li pote 4 bar. Ki klè, ki senp ke li pa Adidas. Ok, yon tenis ki fèt menm jan avèk Adidas, men li pa make Adidas ladan l. Èske tenis sa fake? Non, li pa fake. Li just yon tenis, men sa pa vle di l Adidas poutèt sa. Donk, se konsa yon parfum fake avèk lè yo di w yon parfum sou enpresyon. Parfum sa, li pa yon fake, li jis yon parfum. Li rele tèt li Fleur de Femme, non moun ki fè l lan rele Larive. Men yo di w ki fèt sou enpresyon sa. Se si li te rele tèt li Poison Girl by Christian Dior, epi tou li pa vrèman soti nan Christian Dior, li pa ranpli tout tach Christian Dior yo ranpli vre, Christian Dior la ranpli. Donk, se la ou ka di yon parfum pa orijinal. Yon lòt bagay ankò mwen estime ke ou ta dwe konnen, si w achte yon parfum, ou eseye l, pa bliye gen plizyè sezon nan yon ane. Si w eseye l nan ete l pa mache, eseye l nan prentan. Si l pa mache nan prentan, eseye l nan livè. Si nan tout sezon yo ou eseye l li pa mache, la ou ka di ke wi, parfum sa li pa ale ansanm avè w. Yon lòt bagay ankò ou ta dwe konnen. Jan yon parfum, odè yon parfum genyen sou mwen, li gen dwa pa gen menm sant sa sou ou. Kantite tan l ban mwen, li gen dwa pa ba ou kantite tan sa. Sa pa vle di ke parfum an pa bon. Non. Nou chak gen pwòp sant pa nou, kò nou reyaji diferan. Sa pa vle di ke parfum an pa bon. Tankou jan m di w lan, si w achte yon parfum, epi ou eseye l nan yon sezon, li pa mache, nan menm sezon an, si w te fè 4 flit, eseye flite l 2. Si l toujou pa mache, li ba w tèt fè mal, kite l la, pa jete l, pa fè yon moun kado l. Eseye l nan yon lòt sezon. Si nan tout sezon yo li toujou ba w menm rezilta, li toujou ba w tèt fè mal, li pa mache, la wi ou ka di ke parfum sa a, li pa parfum. Anpil fwa, parfum yo konn pa ale avèk nou, se pa paske l pa bon, oubyen engredyan ki ladan l yo pa, nou pa sipòte yo, non. Fò souvan, se paske nou pa use li nan moman kòrèk pou nou use li. Se sa k fè li toujou enpòtan, avan ou achte yon parfum pou chache enfòmasyon de ki parfum w ap achte, ki kalite engredyan ki ladan l. Èske engredyan sa a, ou pa alèji avè l? M espere videyo sa te itil ou, e si w gen yon diferan panse de parfum, fè m konnen nan videyo a, mwen ta renmen konn panse w. Bye!